Prepare zam nou, revolisyon an kòmanse. Se kòb nou ki nan bank yo. Pa neglije al chache sa k revyen nou de dwa. Libète ou lamò! Libète ou lamò! Barbecue, Barbecue frape fò ankò. Li frape fò. Aprè yon bann tan li fè nan kache kote ke lapolis te debake nan fyèf li Dèlma 6 pou te derasinen li. Aprè lanmò Simo a, pyès moun pat pran nouvèl Barbecue. Kounye a li parèt an granmoun. N ap salye tout moun, tout fan, tout moun k ap swiv LG Haiti TV sou Facebook, sou YouTube. Nou di yon gran mèsi paske w toujou rete fidèl avèk nou. Nou pote pou ou yon repòtaj sou Barbecue, lidè G9 e alye ki gen slogan yo manyen youn, manyen tout. Kòm nou konnen depi kòmansman mwa jen an la, depi fen mwa me, te gen anpil konfli ant bann ame nan Site Solèy, Barbecue te pran bal, epi te vin gen konfli ki te deklannche nan Matisan, ant gwoup Gran Ravin epi Tibwa ki te Gran Ravin jwenn sipò Izo nan bay 5 segond. Donk Barbecue li menm nan bò pa li te toujou ap toke kòn li avèk nèg Bèlè. Men nèg yo sot fè yon dènye aksyon la kote ke yo atake yon bakòp. Yo atake a, te gen yon jandòm ki mouri. Sa te vin leve kolè lapolis kote ke yo menm yo te deside pou yo mete men sou Barbecue kout ke kout kote yo jwenn li. Donk, Barbecue sòti, li pran lari, l ap kriye libète ou lanmò, libète ou lanmò avèk tout ekip sòlda li dèyè li. Li fè diskou li an bon lidè. An nou swiv jan Barbecue t ap reyaji. Revolisyon an kòmanse. Prepare zam nou. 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 Revolisyon an kòmanse. Ayibobo. Ayibobo. Ayibobo pou Jean-Jacques Dessalines. Ayibobo pou Kapwa Lamò. Ayibobo pou Chalmay Peralt. Ayibobo pou tout zansèt nou yo ki te goumen pou ba nou bout tè sa ki se Ayiti cheri. Onè respè pou sila yo k ap viv lòt bò dlo. Onè respè pou tout moun k ap viv nan katye popilè yo. Onè respè pou tout pèp ayisyen an an jeneral. Fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, nou konstate depi plis pase 40 an, gen yon gwoup moun ki pran kontwòl peyi sa, se yo k fè e defè. Yo mete zam nan katye popilè yo pou nou goumen antre nou o pwofi de yo menm. Yo detwi kochon kreyòl nou yo. Yo detwi pwodiksyon nasyonal nou an. Yo detwi sistèm edikatif nou an. Pa gen lasante. Moun ap mouri grangou. Jenn fanm ak jenn gason lage nan pwostitisyon. Tandike moun sa yo, kou yo gon ti tèt fè mal, yo kouri al pran swen aletranje. Pèp la lage pou kont li. Laprès ak òganizasyon dwa moun yo ki vle fè nou parèt nan je lasosyete kòm pi gwo gang, pi gwo kriminèl, poutan yo pa janm denonse moun k ap ba nou zam yo. Paske moun sa yo se patwon yo. Pèp ayisyen, zam sa yo n ap gade la, se pou defann nou kont moun ki mete nou la a. Kote nèg yo vle fè gen 2 Ayiti, yon Ayiti anwo, yon Ayiti anba. Jodi a, jodi a, peyi a rive nan yon kafou kote n ap mande moun ki pi mal yo, moun yo rele moun sal yo, moun yo rele bandi yo, oprime yo. Jodi a n ap mande pou nou fè yon sèl ak fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, pou nou delivre peyi sa yon fwa pou tout. Paske jodi a, sistèm peze souse sa rive nan bout li. Ayiti pa kapab, Ayiti pa kapab, Ayiti pa kapab. Phtk ap fè referandòm ak eleksyon pou defann enterè yo. Opozisyon bezwen tranzisyon pou yo vin vòlè. Tout boujwa gen franchiz, yo pa peye taks. Finalman, pèp la lage pou kont li. Yo tout kont nou. Jounen jodi a, lè a rive. N ap itilize zam nou kont yo tout. Konsènan dènye sèn dechoukay yo, pèp la grangou. Pèp la nan mizè, pèp la pa kapab ankò. Yo jis al chache sa k reve yo de dwa. Fòs revolisyonè Jenèf an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, ap ankouraje pèp ayisyen an, ann kontinye al chache sa k reve nou de dwa. Se kòb nou ki nan bank yo. Se kòb nou ki nan makèt yo. Se kòb nou ki nan mezon machin yo. Pa neglije al chache sa k revyen nou de dwa. Ayibobo pou Ayiti, libète ou lamò. Libète ou lamò! Libète ou lamò! Libète ou lamò! Pou Ayiti sa nou pral nan simityè. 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 Nou fini. Pou tout moun k ap reflechi, k ap mande kisa k ap pase konsa, se pa lòt kote, se Ayiti. Se pa Somali, se Ayiti. Kote ke semèn pase a, nou t ap konstate de sèn de piyaj kote moun antre nan magazen Ti Tony, nan blòk Ti Tony anba, e kay Zo, yo kase sa, yo piye, pran diri, pran lwil, pran pwa. Donk, Babekyou sot di la li menm, sa ki nan magazen gran nèg yo, se pou pèp la yo ye, ke pèp la antre pran sa ke moun sa yo te pran pou yo. Donk, sa vle di ke se yon dechoukaj ke l te gentan anonse sou kont li deja, sou kont Twitter li, l ap pwone dechoukaj. Nou sot wè la, nèg avèk manchèt, nèg avèk zam, nèg sa yo di ke se dechoukaj li ye. Kisa k pral pase Ayiti? Nou pa konnen. Konbyen tan nèg sa yo rete pou yo viv? Nou pa konnen. Èske Leta, Leta nan nivo Leta, èske Leta ap rete bra kwaze? Kisa lapolis la ap fè? Èske Simo toujou ap chache Babekyou? Ki kote Babekyou fè videyo sa? Pa gen moun ki konnen. Antouka, te gen jounalis ki t al filme. Jounal 9 ba nou yon imaj, nou pote li pou ou. E nou swete ke ou menm ou bay opinyon w, kite opinyon w nan kòmantè e n ap kontan li kòmantè ou yo. E nou di w mèsi dèske w rete fidèl avèk LG Haïti TV. Donk, Ayiti an danje. Sa k konn priye, priye. E pa pase sou videyo sa san w pa pataje l avèk yon zanmi, kite yon like pou nou e toujou rete konekte avèk nou. Nou di w mèsi bokou e a la pwochèn. Libète ou lamò! Libète ou lamò! Libète ou lamò! Pran telefòn oubyen laptòp ou, antre sou YouTube, tape LG Haïti TV. Lè li fin parèt, ou klike sou li, epi w ap wè bouton subscribe lan, oubyen souskribel, oubyen s'abonner. W ap antre sou li, lè ou fin abòne, epi w aktive ti klòch notifikasyon an. Apre sa, ou ouvri chanèl la, epi ou kòmanse gad videyo. Mande l padon men l pap tounen avè m.